Mwen ka wè yon bagay la. Tèt la pa t gen cheve menm. Cheve yo rete ap pouse, ap pouse, ap pouse. Gras Bondye! Lè gras Bondye ap vide sou ou, pitit fi m, ou pa bezwen enkyete w non. Sa k ta di sa? Lè cheve yo ap vini. Lòt semèn nan n a wè m. Epi si gen moun ki bezwen trètman pou cheve, m ap di nou sè Kinta konn trètman pou cheve, tande. Pa neglije. Lè n fin gade videyo sa, mande li, l a di nou. Nou ka wè nan yon mwa, sa cheve a fè. E se cheve natirèl m ap fè avèk li. M p ap mete m nan pèmanant ankò. M ap di nou aprè 1 an, nou gen pou nou wè cheve sa. Epi m di nou, fò n abòne avèk chanèl la. Nou ka atire anpil de sè Kinta. Ok? M pa bezwen di n kisa. Men Bondye ka fè n dekouvri anpil bagay ki petèt bon pou nou. Mwen renmen nou anpil. Kwè m ta ale pou m pa chante pou nou byen priye pou nou. Ban m chante. Si Kris pa t avè m, kòman m t ap ye? Lè eprèv yo menase vi mwen, avèk amou ki antoure kè mwen, Kris gen sipriz pou ou. Kris gen sipriz pou ou, sè mwen, ou menm ki dekouraje. Kris gen sipriz pou ou, zanmi mwen, ou menm ki san espwa. Si ou lese l dirije lavi ou, gras li va sifi pou ou. Mwen renmen w anpil. Ke gras Bondye kouvri w, ke Bondye anrichi w. Ke li toujou la pou l pwoteje w kont tout maladi ki gen pou vini, epidemi, m kapab di kont kowonaviris. Ke Bondye ranpli pòch ou avèk lajan. Ke Bondye vide benediksyon l sou ou. Mwen renmen nou anpil. E m ap fè tout efò wi pou m retounen nan nòmal la avèk chanèl YouTube mwen an kote ke chak maten m te konn beni moun. M ap fè sa toujou. E m ap di nou pa bliye ale ti kote ou wè k make abòne an wouj lan, abòne pou Sè Kinta. Pou nou ka toujou jwenn Sè Kinta k ap pale nou de pawòl Bondye. Ke Bondye voye zanj li yo patou kote ou met pye w. Ke li pran swen w, ke li fè w envizib nan zye tout èlmi k ap pouswiv ou, e ke li devide gras li nan ou menm, pa sèlman pou jodi an non, men se pou tout tan ou gen pou w ap viv sou tè sa a. Ke w envizib nan zye tout èlmi w. Mwen renmen w anpil. Abòne a chanèl la pou nou.